Hello la famille, se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, mwen pote yon pire de pòm. Pa bliye like, pataje, kòmante. Si w poko abòne avèk chanèl lan, sa w ap tann toujou? Paske la nou pale de gwosès avèk bebe sèlman. Menm jan m toujou di nou, lè ke nou ap bay bebe yo manje, nou sipoze priyorize fwi avèk legim yo. Paske yo chaje vitamin ki bon pou kò bebe an, ka pèmèt ke bebe an toujou rete an sante. Pòm nan se yon fwi ki rich an vitamin, li gen ladann vitamin C ke nou deja konnen byenfè li, vitamin B, vitamin A, li chaje avèk kalsyòm k ap fasilite zo bebe an devlope plis, e anplis tou li gen fè, li gen potasyòm, li redwi risk pou ke bebe an vini konstipe. Depi bebe a gentan gen 6 mwa, ou kapab fè pire sa pou li. Jan ke n ap gade videyo an, nou kapab fè l jan ke nou wè an pou fasilite ke resèt lan sòti byen nòmal. Sa n ap gade an, se ben mari pou moun ki abitye avèk kwizin. Si ke ou pa gen materyèl sa, ou kapab mete pòm nan nan yon veso e anplis ou mete l sou dlo. Ou pran yon ti kastwòl, ou mete pòm nan, epi ou mete l sou dlo cho, k ap fasilite ke pòm nan dilate pou ke ou kapab blende pi byen. Paske pa bliye ke manje ti bebe yo sipoze byen blende pou fasilite pi bon dijesyon kay bebe yo. Nou pa bezwen itilize anpil pòm, nou ka itilize youn oubyen de, paske manje sa, nou kapab ba li l maten, e anplis nou ba li l a midi. Men evite fè pire de pòm pou li leswa, e priyorize l plis le maten e aprè midi. Se yon resèt ki vrèman fasil, kote ke nou tout kapab fè l, si ke nou respekte prensip resèt lan. La, pire de pòm mwen an gentan trè bon. Deja, m ap swete w bòn degistasyon. Nam, nam, li vrèman bon. A la pwochèn pou yon lòt videyo.